Se pa bouton ak grès ou gen nan vizaj ou yo ki pwoblèm nan, men se ou k pa konnen ki pwodui pou sèvi avèk li. Donk, mesye ki gen tach, ki gen bouton, ki gen grès nan vizaj yo, videyo sa se pou nou. Nou mande m ni, men li. Premye bagay k ap ede, chèche wè yon dèmatològ. Chèche konn sous pwoblèm nan tou. Pafwa, pwoblèm bouton an, li lye avèk pwoblèm ke nou gen entèn. Gen anpil gason kote ke lòske libido yo trè elve, li ba yo yon pakèt tach sou po yo, li ba yo yon pakèt bouton. M pral ban nou kèk gam. Sa se gam ke m konnen pèsonèlman. M gen pwòch mwen ki sèvi avè yo, yo bon. Prete atansyon. Ordinary. Sa se yon gam ki vrèman bon. Yo gen vitamin C tou ladan l pou inifye ten w. Yo ede w kontwole grès ke w gen sou vizaj ou. Ou ka gen pò yo ki dilate sou vizaj ou. Efektivman, ou kapab sèvi avèk sewòm sa. Li fèmen pò yo, tout bagay nèt. Nan menm brand la ki se Good Molecules, li gen sewòm sa ki se yon Discoloration Correcting Serum. Li ede w inifye po w, fè po w yon sèl koulè. W ap bezwen sewòm konsa, w ap bezwen vitamin C. Sispann pete bouton sou vizaj nou non. Sa m pral di la, pa di m ap antre nan koze nou non. Nou mande m fè rechèch pou nou, m vin ban nou. Alkòl ke n ap plede bwè a, alkòl ke n ap plede bwè a tou li gen enpak sou po nou. Anpil fwa pò yo ap dilate sou vizaj nou, se paske nou konsome twòp alkòl. M pa konnen w, m pa antre nan koze w. Gen yon laj ou rive, mesye yo, ou jèn, men ou mwen jèn ke yon moun ki gen 20 tan. Bwè alkòl, fimen anpil, otomatikman yo aji sou po w. Anpil moun tou w ap gade anba zye yo, anba zye yo nwa nwa. Lè w ap pran solèy la, pwoteje po a kont reyon solè la pou evite ke w gen twòp demarkasyon sou po w. Lè w ap sòti, ou kapab use ti krèm sa. Vrèman bon. Ti krèm sa vrèman bon tou. Epi nou menm tou medam, nou ka entwodui nèg nou avèk sa yo rele skin care, yon seri de bagay natirèl tou nou ka fè lakay nou pou moun nan. M ap pote plis videyo konsa pou nou toujou, pou plis swen apwofondi. Vwala, n ap wè nan yon lòt ti videyo konsa ankò. Babay!